Yo sou afè, men la ou pa bay anyen. Kounye a se mwen menm aprè show sa la, m pral voye 15 000 dola la. Yo va di misye djòlè anpil. Aprè show la, 15 000 dola. M mande Bondye m pèdi tout sa m posede isi a la. Aprè show la, 15 000 dola dwat la m pral voye la nan sa k ap fèt la la. Nou kite mele mwen. Antouka rapid, e pa gen kanpe isi a la. E manman pitit, e manman pitit mare vant nou konnen m pa twò move, m pa twò move. 3700 moun kole. Mete m 4000 moun la m kòmanse pale la man. Banm pran bagay m kòmanse cho la. Yeah man. Pou sa yo rayi m nan. 3700 moun kole. E kanpe flat. Ok, e la rapid, e dosye pou moun ap rele. Antouka, ban m ba nou blag sa mezanmi. E blag sa fò m ba li, se yon blag li ye. Antouka, Shabba ap mache rele moun nan Miami. O wi, fò m rele nèg sa nan kot. Antouka, pou moun an Ayiti yo, Shabba di l ap rele m nan leta. O wi, fò m rele nèg sa nan leta, sesi sela. Antouka, Shabba. Ki bò w ap rele m nan leta a? Ou konnen Shabba, ou konnen, ou konnen e pa fòt mwen. Si w ap rele m, si w ap rele m Miami, rele m Miami, si w ap rele m New Jersey, rele m New Jersey, e si w ap rele m Québec tou, rele m Québec, e si w ap rele m Paris tou, rele m Paris. E tout kote m gen pitit mwen. E si w ap rele m Paris, rele m Paris, e si w ap rele m Martinique, rele m Martinique. A trè enpòtan. A e kote m gen tout pitit mwen. E Shabba, si w ap rele m, si w ap rele m Lifou, rele m Lifou. Si w ap rele m Noumeya tou, e rele m Noumeya. Oh, e trè enpòtan. Bon, kounye a, yon ti vakabon, yon ti vòlè. Bon, kounye a la Shabba, m ta renmen w rele m nan ti. Bon, Shabba, m ta renmen w mennen m nan leta, wi. Pou m di leta, en, Shabba, m ta renmen w mennen m wi la, wi. Pou m di, pou kòmsi pou m rale, en, pou m rale, en, pou m rale avoka m yo, pou m di avoka m yo konsa, e vòlè w ye, e ou kraze peyi a. Shabba, Shabba m ta renmen sa wi Shabba. M ta renmen w an yon kont avè m wi. Kounye a pou m ap di, pou m ap di se ou k kraze peyi a wi. Pou m ap di se ou k konn ap bay zam nan tout geto yo wi. Bon Shabba, m ta renmen sa wi Shabba. Bon Shabba, m ta renmen jwenn ou nan yon kont wi. Vin bò isi a pito m wè ki jan w ap pale. Shabba vin bò isi a, e bò isi a m ta renmen fè kont la avè w. M ta renmen fè l Kebèk avè w. E Kebèk m ta renmen fè l avè w. E Kebèk pou w vini Shabba. E la pou w vini. On ti vakabon. On ti vakabon, kisa w gen nan men w? Ou gen on ti bout viza nan men w, koulye a w ap ranse, hein, w ap ranse avèk on mèt peyi. W ap ranse a moun ki gen biznis nan peyi a, hein. W ap ranse a moun yo konnen nan peyi a, ou se on ti vakabon k ap manje rès pitit moun, kounye a w gen foli frekan. M te di w sa wi, mete etwal nan cho a si n ap ranse, ranse. Si n ap, m te di w sa deja. M te di w sa deja. Gè sa a pa pran, pa rantre ladan l, paske l ap twòp pou ou. M te di w lion sa a pa teke grenn li. Bon kounye a pou vye Shabba ap tcheke moun wi kijan pou mennen JB lajistis epi y ap ri Shabba wi. Kounye a moun yo ap ri vye chyen sal la wi. Moun ap ri mande al mande moun yo wi. Li konn kijan pou l mande moun yo. Oh m tande l pral rele JB nan kot. Kounye a vye Shabba wi. Kounye a vye Shabba moun sal, ou pa gen anyen nan peyi, ou pa konn non peyi, ou pa gen sosyal nan peyi, ou pa gen anyen nan peyi a, w ap rele moun nan kot. Bon Shabba m ta byen renmen, m ta byen, m ta byen, m ta byen wè sa Shabba ap rele m nan kot. Pou m di se ou k kraze peyi sa. Pou m di se ou ki pase plis dwòg nan peyi sa. Pou m di se ou menm ki kraze peyi sa wi. Gang ka gang kap bay bandi yo zam yo. Se zanmi w yo ye wi. Se yo k mèt djaz ou wi Shabba. Bon Shabba m ta byen renmen sa wi Shabba. Shabba bon m ta byen renmen sa. Bon Shabba si w pa gen kòb m ap prete w kòb wi. Shabba si w pa gen kòb m ap prete w kòb wi Shabba. M ta byen renmen kwaze avè w wi. M fè mawon kòm m vòlè, kidnapè foli frekan. E ti vòlè w ye, ou kraze yon peyi. Hein, sou phtk la. Sou phtk, se zam ou tap mache bay nan geto, e kòb ou tap mache vòlè, kounye a la pou ap rele moun nan kot. Shabba di m ta byen renmen jwenn ou wi Shabba cheri. M ta byen renmen jwenn ou wi, m fè mawon isi wi. M fè mawon isi kòm vòlè wi. E vòlè w ye deja. M ta fè mawon isi wi. M fè mare grenn ou. M fè de kout dyo nan boul dyab la. Oh oh, ala kote, ala kote vòlè aksyonè papa. Ala kote vòlè aksyonè papa. Hein? kote vòlè aksyonè, ou moute w joure m, ou di m tout bagay, m plen mouda w tou, en, kounye a w ap rele m, en, w ap rele m, en, avan w rele m nan kot, pou w pa achte televizyon pou timoun yo pito k ap goumen pou katoun nan. Timoun w ap goumen pou televizyon, gen televizyon nan Walmart, gen televizyon tout kote, al achte yon vye televizyon, met nan chanm timoun yo pito salòp. Jèn papa salòp ou ye, ou kite timoun yo ap goumen la pou yon grenn televizyon nan yon kay, epi w tande w se milyonè wi. Ou kite timoun yo ap goumen pou yon grenn televizyon, sa k vle jwe game, sa k ap goumen pou cartoon, hein, y ap goumen epi papa yo egwo ap mache jape ranse nan figi moun, hein, achte televizyon pou timoun yo, salòp. Foli sou moun. Vòlè dwòg. Yo dwa ap rele Jimmy Danger nan kot. Ki kot? Ou vye ou menm tou. Antouka, nou konnen m pa twò, nou konnen m pa twò prese. Nou konnen m pa twò prese. E chofe m ap chofe. E chofe m ap chofe toujou. Se chofe m ap chofe toujou. La m pa twò prese. E chofe, mesye m te di nou sa, mesye. M te di nou pa atake lyon wi. M te di nou sa wi. On papa salòp ou ye. E chita la jape nan forum, pran pòz afè w bon. Timoun ap goumen nan kay la pou on grenn televizyon. Lakay mwen la menm twalèt mwen gen televizyon ladan. Nan menn chenn nan la menm twalèt mwen gen televizyon. Nan menn chenn nan la menm twalèt mwen gen televizyon ladan. M gen 18 twalèt la. 18 televizyon. M gen 18 twalèt lakay mwen la. 18 televizyon. Ti vakabon gen foli frekan. Ou pa sou anyen ou gen foli frekan. 18 televizyon nan twalèt mwen la. Trè enpòtan. M ap pise m ap gad televizyon. M vire m ap gad televizyon. M kouche m ap gad televizyon. Vakabon, televizyon nan Walmart, men yon vye televizyon pa ka achte pou timoun yo, e chita ranse, jape vòlè. Gade w ap rele m nan kot, m ap tann ou, m di e vòlè dwòg ou ye. M fè mare w. M fè mare w isi. Depi w gen foli frekan m ap fè mare w isi. Ti vòlè ki gen foli frekan. Depi w gen foli frekan m ap fè mare w isi paske dosye w, dosye w pa clean. Dosye w pa clean, e paske n pa gen kle. Dosye w pa clean, ou menm jan avèk nèg an Ayiti yo, e menm bagay w ye tou. Dosye w pa clean, poze w. Avan w gen foli frekan, ale larivyè, ale larivyè m ap vin sou ou menm. Ou mèt poze w wi, ale larivyè m ap vin sou ou wi. M ap pran w lantèman, lantèman. Lantèman Mika fin chante. Arly poko fin avèl map pranw tou wi vòlè. E menm vòlè ou ye map pranw tou ou menm. Ou pa safe tou non gasonm. Map pranw tou wi. Map pranw tou wi map pran nou grenn pa grenn. La rapid pa gen kanpe isi a la. Antouka dosye k vin jwenn nou la. Jan nap gade Michel Martelly a la fòn priye pou Michel Martelly. Jan nap gade Michel Martelly a la fòk nou priye pou Michel Martelly. Michel Martelly pa ka gen kòb pou l nan eta sa. E fòk nou priye pou Michel Martelly. E si se strès, e strès k anvayi misye. E Michel Martelly konsèy map baw jwe chak weekend lakay ou. Ou gen kay, ou gen kay pou jwe envite zanmi w bwè kleren jwe. Paske yo, nou pa ka pèdi Michel non. Nou pa ka pèdi Michel Martelly. Oh, map gad yon foto la. M pa konn depi kilè foto a fèt, men map gad si e bon. Si e bon Michel la nap pèdi Michel wi. Si e konsa Michel ye la, Michel pa ban nou fen mwa non la. Si se konsa Michel ye la, Michel pa ban nou fen mwa non. E fòk nou priye pou Michel wi. A trè enpòtan wi. Antouka Michel m konnen se strès li ye ou gen kòb deja, ou gen kòb nan men w se strès li ye. E si w entèlijan, jwe lakay ou chak wikenn. Se sa pou Michel fè wi, jwe lakay li chak wikenn. Envite fanmi madanm ni, envite fanmi l vin jwe, tande Michel kap jwe, tande Michel kap di betiz. Paske la strès pote Michel ale wi. Si se Michel map gade la, strès pot prezidan ale wi. Strès sou klè wi. Strès ka tiye w wi. Oh! Strès ka tiye w wi papa. Pandan w gen kòb nan men w. Nou la a, si e prezidan, si e ansyen prezidan peyi a la a, e Michel Martelly, e 4000 moun kanpe flat. Pou sa yo rayi m nan. E 4000 moun kanpe flat isi a la. E 4000 moun kanpe flat. A trè enpòtan. Se pa voye moute n ap voye moute. Nou p ap voye moute. Nou p ap voye moute. Antouka, Michel, ou konn afè pa mwen. E jan sa ye. E jan sa ye. E fò m goumen la m wè si prezidan an ka jwe. Paske strès vin anvayi prezidan an. Fò prezidan jwe. Prezidan gen lontan l ap fè 2 kout gòj. Strès anvayi prezidan. Pou gen kòb pou strese. E gwo koze. Antouka, Michel Martelly mete granmoun sou w la, jwe lakay ou, paske w ap mouri wi. E gason m, jan m ap gade w la la, ou p ap ban nou fè mwa non, si w rete konsa la, w ap panse gason m, w ap panse. W ap panse gason m, li p ap bon pou nou la, li p ap bon pou ou. A trè enpòtan. E 4000 moun kanpe flat. Pou sa yo rayi m nan? M pa menm sou sa menm. M pa menm sou sa menm. Antouka rapid n ap chofe la 4000 moun kanpe flat nan cho peyi a. Nan klè nan cho peyi a la. E la rapid dosye la se ti dosye n ap teke. Tankou dosye Michel la e ti dosye n ap teke. Nou p ap ret sou li antouka Michel Martelly mete granmoun sou ou reveye w gason m. E jan m ap gade w la li pa bon. Ou gen kòb nan men w, ou tankou nèg yo bat, anba zye w pa bon menm, anba zye w nwa nèt. Antouka, Michel Martelly, reveye w, reveye w la, li pa bon. Li pa bon, li pa bon. Antouka, jwe lakay ou, se yon bagay konsa l ye. Jwe lakay ou, yo pa vle w jwe, yo fè konbinezon sou ou, jwe lakay ou. Mwen menm, men, Michel Martelly la, si Facebook te pou Ayisyen la, cho sa kraze deja. Si Facebook te pou Ayisyen, ou pa wè sa Shabba vòlè moute l di moun yo la? Unfollow Jimmy Danger, unfollow nèg sa, se yon pwoblèm pou sosyete a. Kounye a Shabba ap rele moun pwoblèm pou peyi sa. Shabba ap rele moun pwoblèm pou sosyete a. Se konsa l ye. Si Facebook te pou Ayisyen, menm si m ta peye yo pa t ap pran kòb la nan men m non. Si Facebook te pou Ayisyen la, nou pa wè konplo n fè sou Michel, tout kote Michel prale nou di misye pa, nou rele anmwey. E konsa n t ap fè m tou wi. Si Facebook te pou Ayisyen la, oh ye cho kraze deja wi. Nèg yo t ap kanpe l, ke m t ap bay 100 000 dola, m t ap bay 300 000 dola. Yo kanpe l, yo t ap kanpe l nan men m. Se paske Facebook pa pou Ayisyen. E la, se konsa l ye la, e pa gen kanpe isi a la, e manman pitit mare fè 4000 moun li ye la. Antouka rapid, met, met, ann ale n vanse. La pa gen kanpe isi a la, e manman pitit, e manman pitit mare vant, men cho peyi a, men Aristide peyi a, men to peyi a, men Jimmy Danger. Antouka rapid, 7 13, e pa gen kanpe isi a la. E dosye m pral rale la, anpil moun ap rele m, anpil moun ap rele m, e dosye David Bia, nou konnen e bagay sa yo m pa antre ladan yo, anpil moun ap tèks mwen Rockstar, m te pale sou li sou Instagram, e dosye David Bia, e David B, e pa anyen l ye, e David B pran moun ki renmen l, bagay konsa l ye, fò w pran moun ki renmen w, ou ka wè granmoun nan lèd, li sanble avèk Gaby. Li ka klè wi, pa bliye, e fanm lèd, fanm lèd la jwe yon gwo wòl nan vi w. E fanm lèd la frè, chak li toujou obeyi. E fanm lèd la toujou obeyi. Fanm lèd toujou obeyi. Fanm lèd toujou nan sòl. Fanm lèd, fanm klè. E fanm lèd la li menm, li toujou gon, li son vye manman sòl li ye, li toujou gon kòb nan men, li toujou gon kòb sere. Avèk David B pa egare. Lè nou wè David B tou ap pran pòz li la serye ap pale anpil la la, misye pa egare. Gendwa se granmoun sa kap peye kay li. Hein? Gen dwa, trè enpòtan wi, gen dwa se granmoun nan, gen dwa se granmoun nan kap peye, kap peye kay David B. Paske si David B pa, si David B pa, nèg isi, nèg isi bandi twòp monchè, nèg isi aksyonè monchè. Si w wè David B kap bo granmoun nan sou TikTok, hein? Si w wè David B ka lage videyo l, nou menm nou pi mal wi kap pale anpil kap joure a la. Nou menm kap jwe la n pi mal wi. Si David B ka lage granmoun nan la epi lap bo granmoun nan. Hein sa vle di nèg yo nèg yo tèlman aksyonè. Nèg yo tèlman aksyonè. Ou pa konn kisa granmoun nan pot pou li. Hein ou pa konn kisa granmoun nan pot pou li. Hein gen dwa hein sa m di w granmoun nan la gen dwa frè m e manman misye. Granmoun nan gen dwa e manman David B li ye. Gen dwa e manman misye li ye. Misye ap degaje. Antouka, m pa pran plezi m de sa. Nou konn jodi a vandredi, nou konn vandredi m pa twò move. Nou konnen e pa cho m ap fè. E moute m moute la, nou jwe Mika, e lè Mika fin antere, e lè sa k ap gen koze. Men detanzantan, e detanzantan n ap pran yon ti bagay, detanzantan n ap teke yo, detanzantan, e klè. Men detanzantan n ap teke yo, n ale n teke, n ale, e klè. E fanm lèd, e fanm lèd se manman sòl. E fanm lèd tou gen kòb sere. Fanm lèd tou gon vye 10 000 dola sere frè m. Fanm lèd tou gon, e klè wi. Fanm la, sa vle di granmoun ka David Bia la, son manman sòl li ye. An Ayiti granmoun sa la nenpòt bagay ki pase yo bat li kòm lougawou. Sa vle di si w gen fanm sa li lèd nan eta sa Paris. Sa vle di granmoun sa si l al Ayiti la, l al fè granmoun li an Ayiti la. Nan zòn nan la y ap bat li chak jou. Depi timoun ta malad, e fanm David B ap pran al bat wi. Paske ou pa ka granmoun pou lèd nan eta sa. Fanm David B a la, si l al Ayiti la frè m, si l al Ayiti la ret Ayiti la, granmoun sa ap bat li chav yo pou lougawou wi. Depi yon kote pase son klè wi. Nenpòt bagay ki pase nan zòn nan la, e granmoun li ap bat wi. Antouka, ann ale nèg la son flannè l ye. Ou konn sa m di w nèg la son bon flannè, nèg la pran fanm li renmen, antouka gen dwa li ka dous tou jan w wè l lèd la, antouka kite nèg la avèk afè li, ayisyen nou toujou ap veye afè moun, afè nèg la nan men li n ap rele m byen fò. Antouka n ap rele m, nou kote mwen m pap rete, e la trè enpòtan, n ap rele m pou m vin pale. N ap rele m, n ap pede pale anpil la pou m vin pale. Nou konnen m pap pale, nou konn sa deja, nou konnen m pa sou pale, Oryan Cho. N ap lage cho peyi a la. Aprè lanmò Mika, men jan sa ye la, e fèt mwen se 26 oktòb, e n ap fete. N ap fete nan dimanch zen, manman piti ap kole grenn. Alè la an Afrik la manti. Dibengo a Sendomeng li l ap pase mizè. Ap manje diraze. Antouka dosye Dibengo a la, e Dibengo pou yon lòt vòlè parèy li, yon lòt masisi. E Dibengo, lòt vye ki gen foli afriken an la, e Sendomeng nèg yo plase ap kole grenn. Vye Dibengo a ki gen foli afriken an la, li pran yon lòt vòlè parèy li la, yo plase Sendomeng y ap kole grenn. Afè bagay an Afrik la manti. Dibengo e Sendomeng li l ap pase mizè. Ap manje diraze. Dibengo la e Sendomeng li ye la, l ap manje diraze. Epi ap pran pòz afriken li ap ranse nan figi moun, kounye a l pran lòt vòlè parèy li la, y ap kole grenn. Epi w tande afriken wi. Mesye tonnè boule m ansann, se jwenn m pa ka jwenn nou. An m di nou sa wi, se jwenn m pa ka jwenn nou. Dibango avèk lòt vòlè a la, kote m jwenn nou m ap koupe 2 ponyèt nou, m ap koupe 2 ponyèt nou oubyen m lage yon blòk sou kou nou. Ay 2 vòlè nou ye, nou gen foli afriken. Koulè talè Shabba pral gen foli afriken. Koulè talè vye Shabba vòlè la. Koulè talè vye Shabba pral gen foli afriken tou. Sa lèd tou wi, li te ka gen foli afriken tou. Koulè talè vye Shabba vòlè la ka gen foli afriken tou. La vye dibengo sa la, vye dibengo sa nap gade a la, si n pa veye vòlè sa la. Si n pa veye vòlè sa yo la, 2 vòlè sa yo, ou tande kisa yo ye, afriken kap rese kisa, afriken tou grangou kap mande moun. Chita la mande moun kap rese nèg kounye a lòt vye vòlè sa, e vye pa, vye pwofèt la ou mèt poze w wi. Vye pwofèt la ou mèt poze w map vin sou ou wi. Vye pwofèt tèt anba a, ou mèt poze map vin sou ou wi. E ti teke map fè wi, m pa m di nou sa, e ti teke l ye. Map pran nou plim, map deplimen nou la plim pa plim. Antouka dosye, banm kite dosye Dibengo a la, banm kite dosye Dibengo a pou samdi dimanch. M pa ka pran, nou konn jodi a vandredi l ye, e tou m pap fè cho, e rilaks li ye, e ti rilaks kap fèt. Antouka m pa prese isi a la, m pa prese, e dosye nap pran la, dosye k vin jwenn nou la, E klass Dubaï la e tèt chaje. Klass Dubaï la pwomotè a 2 men nan tèt kòb pa fèt. Maestro Richie ap kriye pwomotè ap kriye. Klass Dubaï la la. Antouka yo bare JP e kibòdis e klass la kap pran lang avèk yon gason Dubaï. Ay dosye k vin jwenn nou la, yo bare kibòdis klass la kap pran lang avèk yon gason Dubaï. Si m manti.